Bonjou tout moun, mwen di nou ankò yon fwa byenvini sou chanèl la. Jodi an, mwen vini fè yon ti pale avèk nou o sijè de dènye videyo ke mwen te fè a. Mwen te di n ke mwen te gen yon bon nouvèl pou mwen te pataje avèk nou. Mwen pral eksplike nou ki bon nouvèl nouvèl sa te ye. Espere ke n ap twouve ke se yon nouvèl ki vrèman bòn, kòm mwen menm mwen sipoze ke se yon bòn nouvèl. Se te nan videyo sa, mwen te di nou ke mwen gen yon bòn nouvèl ke mwen te vle pataje avèk nou, e mwen te osi atire atansyon nou, mwen te di nou ke mwen swete ke n pa t neglije videyo ke mwen te fè sou viza vizitè Kanada a. Dakò? M te fè yon premye videyo, m te fè yon dezyèm videyo, e mwen te fè 3 videyo sou li. Kote ke mwen te atire atansyon nou, mwen te di n ke swete ke nou pa t inyore videyo sa. M pral pale ansanm avèk nou de kisa bòn nouvèl la ye, san m pa pèdi tan, toutswit nan videyo a. Ok, nou pral vini, kòm dabitid, m pral pataje ekran mwen pou m montre nou se kisa ki bòn nouvèl la. Èske pou nou menm n ap twouve ke se yon bòn nouvèl, menm jan avèk mwen? Alò, bòn nouvèl la se kisa li ye? Kòm mwen te di nou ke sijè a, se sijè, se pa rapò a viza vizitè Kanada. M konnen nan moman an, nou anpil, nou ap chèche opòtinite, e kòm nou konnen, sou chanèl sa a, tout sa mwen pataje ansanm avèk nou, se de enfòmasyon ki fyab, ke m al chèche dan de bòn sous, e ke mwen menm, mwen m pote l ba nou. Lè mwen te fè dènye videyo yo, anfèt, mwen te di nou vrèman, m swete ke nou pa pran yo alalejè, swete ke nou swiv demach ke mwen te eksplike yo. M te eksplike nou kòman pou nou verifye si nou elijib pou viza vizitè Kanada a. Mwen te eksplike nou kòman tout demach yo fèt, kòman pou nou kreye kont nou, kòman pou nou ranpli tout enfòmasyon, pou nou jwenn kle an, pou nou kapab konekte avèk kont nou. Lòt etap ke m genyen pou mwen montre nou, se kòman pou nou ranpli fòmilè la. Men m te gentan montre nou kòman pou nou fè demand la. E m te eksplike nou, mwen te di n ke demand viza vizitè Kanada, tout sa li fèt an liy. Ou pral wè ke pou yon grenn 100 dola kanadyen, w ap kapab jwenn yon rezidans Kanada, yon rezidans tanporè, e menm rezidans tanporè sa a ke w gen nan men w an, li ka debouche sou yon lòt tip de rezidans ke mwen pral wè ansanm avèk ou toutswit, toutswit nan videyo sa a. Se li menm ke m pral pataje avèk nou. M panse ke nou pral wè sa ansanm mentnan, toutswit m pral vire sou ekran m nan ansanm avèk nou pou m montre nou sous enfòmasyon. Kòm nou konnen tout enfòmasyon ke mwen pataje avèk nou, se de enfòmasyon ke m rekipere sou sit gouvèneman nan chak peyi ke mwen menm mwen prezante nou opòtinite an. Ok, nou pral wè li ansanm avèk mwen. Sa k fè m pa t gentan pale nou de sa nan ansyen videyo yo, sof ke mwen te gentan atire atansyon nou sou sa, se paske mwen te vle fè de rechèch bokou plis pouse a se sijè avan menm ke mwen vin pote enfòmasyon an ba nou. Ann al wè sa avèk mwen. Alò, men mwen vini sou sit gouvèneman an ansanm avèk nou, se sou sit ofisyèl lan, ki se canada.ca, ok, imigrasyon, refijye, sitwayen, òganizasyon piblik. Alò, se sou sit sa a ke enfòmasyon an mwen pral pataje l avèk nou e nou pral wè l ansanm avèk mwen, ki ekri nwa sur blanc. Alò, se an rezime, bon, m p ap eseye fè rezime a, m ap li l ansanm avèk nou de preferans. Yo di nou politique d'intérêt public permettant à certains visiteurs au Canada de présenter une demande de permis de travail liée à un employeur donné. Se ki sa li ye? Sa vle di, lè ou jwenn posibilite pou fè demand viza vizitè Kanada, ok, ki se yon viza vizitè, kòm nou di l yon viza touris, otomatikman ke dosye w lan li fin analize epi yo reponn ou, yo oktwaye ou viza vizitè lan. Viza sa a, se yon viza, kòm mwen te di n nan ansyen videyo deja, se yon viza tanporè ki varye de 3 mwa a 6 mwa. Ok? Ke yo ba ou espas de tan sa pou w fonksyone, pou w sikile o Kanada. Men mwayennan, avèk viza 3 mwa ou 6 mwa sa, men sou ki sa li ka debouche? Ann al wè sa avèk mwen toutswit. An nou desann anba la toutswit la. Ok? Yo di konsa ke une politique d'intérêt public temporaire a été publiée pour permettre à certains résidents temporaires au Canada de demander un permis de travail depuis le Canada. Bien que tous les résidents temporaires puissent demander un permis de travail lié à un employeur donné, en vertu de la politique d'intérêt public, seuls ceux qui détenaient un permis de travail au cours des 12 derniers mois peuvent demander une autorisation intérimaire de travail. Cette politique d'intérêt public a pris effet le 24 août 2020. Les critères d'admissibilité ont été élargis, ok, de façon à ce que tous les visiteurs qui se trouvent actuellement au Canada et qui détiennent un statut de résident temporaire valide de présenter une demande depuis le Canada afin d'obtenir un permis de travail lié à un employeur donné, peu importe, peu importe le moment de leur arrivée. Ok, yo di w peu importe lè moun nan li menm li te rive nan peyi a. Ok? Alò, yo di w ke depuis le Canada, afin d'obtenir un permis de travail lié à un employeur, sa nou pral eksplike w, et ceci, peu importe le moment de leur arrivée au Canada, la politique d'intérêt public est prolongée jusqu'en 2025, en février 2025. Men kisa yo vle di nan tèks sa la? Yo di w konsa ke, lè yon moun ou gen yon viza vizitè Kanada ke yo oktwaye ou pou ale viv oubyen pou al pase yon sejou o Kanada pou yon dire de 3 mwa ou 6 mwa, tou depan de dire ke yo afiche sou viza ou la ke yo ba ou a. Men moun sa yo ki gen posibilite pou jwenn viza sa a, otomatikman ke ou rive sou teritwa lan, gouvèneman kanadyen an, li ba ou posibilite avèk viza vizitè Kanada sa a, ou ka fè yon demand de pèmi de travay pandan peryòd sa a. Alò, yon anplwayè, li pa pral janm ba w yon pèmi de travay ki dire yon mwa, ni yon pèmi de travay ki dire 2 mwa, ni yon pèmi de travay ki dire 6 mwa. Ann fè lojik lan. Ou travay trè byen, otomatikman, y ap toujou ba w yon pèmi de travay. Imaginons ke yo ta ba w yon pèmi de travay 2 zan, sa vle di pandan pèmi de travay 2 zan sa a, ou gen 2 zan pou w viv sou tèritwa kanadyen an, legalman. E pandan se tan ke w ap viv sou tèritwa, ou se yon travayè ki peye enpo, ki respekte tout règ de fonksyonman nan peyi an, avèk pèmi sa ke ou gen nan men w lan, ou gen 2 zan ke w ap viv nan yon peyi, ou kapab fè yon demann de viza, ou kapab fè yon demann de pèmi, anfèt, ki kapab pwolonje bokou plis, e la ke ou kapab vini yon rezidan pèmanan par la suite de sejou sa a ki ou se yon travayè nan peyi an, ou gen pèmi de travay, la, il y aura aucun problème pou ou menm pou ta prezante yon demann de rezidan pèmanan. Ok? Yo di w ke pwosesis sa a, se te yon pwosesis ki te an kou depi 2020, men yo di ou se yon politik d'intérêt public ki te de fason tanporè, men gouvèneman kanadyen an li pwolonje l jiskan 2025, kote ke l ap bay posibilite, yo di w, a nenpòt lè moun nan li menm li te rive o Kanada, wè, peu importe le moment de leur arrivée au Canada, la politique d'intérêt public est prolongée jusqu'en 2028, jusqu'en, pardon, jusqu'en février 2025. M pa konn si n konprann sa yo di m la, ok? Alò, m panse ke se vrèman yon opòtinite a sezi si vrèman nou menm n ap chèche yon fason pou nou imigre o Kanada, pandan se tan ke m konnen gen lòt pwosès osi ki an kou pa rapò a pwosesis imigrasyon pou Etazini an, men an paralèl, genyen lòt osi opòtinite ki la ke nou ta sipoze chèche a konnen yo. Ou konprann? Se sa k fè mwen di nou ke nou gen posibilite pou nou kapab imigre o Kanada a mwens ke 100 dola kanadyen, kòm mwen te eksplike nou deja nan ansyen videyo yo. Men ki objektif politik sa la? Yo di ou ke la présente politique d'intérêt public permet aux étrangers admissibles ayant un statut de résident temporaire valide en tant que visiteur de présenter une demande de permis de travail appuyée par une offre d'emploi depuis le Canada. Sa vle di, une fois que ou sou teritwa kanadyen an, ou jwenn yon anplwayè ki ba ou yon offre d'emploi, ki vin pèmèt ke ou gen yon permis de travail. Du coup, là maintenant, ou trankil, permis de travail ou fini, ou fè demand renouvèlman permis de travail ou, ou rezide nan peyi an. E une fois ke ou kòmanse stabilize w konkrètman nan peyi an, finalman, ou gen posibilite pou fè yon demand de rezidans, yon rezidans a long terme, kòm nou kapab di, yon rezidans pèmanan. Ok? Yo di ke objektif lan, se pou tout etranje ki admisib pou yo obtenir yon permis de travail, même s'ils ne sont pas conformes à certaines conditions de résidence temporaire. Voilà, m ap reprann l pou nou. Yo di objectif de la politique. La présente politique d'intérêt public permet aux étrangers admissibles ayant un statut de résident temporaire valide en tant que visiteur de présenter une demande de permis de travail appuyée par une offre d'emploi depuis le Canada. Une fois ke ou sou teritwa la, ou jwenn yon anplwayè ki ba ou yon offre d'emploi, ebyen ou tou bon, baton chokola. Aux étrangers admissibles d'obtenir un permis de travail, même s'ils ne sont pas conformes à certaines conditions de résidence temporaire. Aux anciens travailleurs étrangers temporaires admissibles de travailler pendant le traitement de leur demande. Sa vle di yo di w ke opòtinite sa li valab tou pou menm moun ki te gentan sou teritwa la deja avèk yon viza tanporè, yo menm tou, yo ka al mande yon pèmi de travay ki ka pèmèt ke yo rezide o Kanada e travaye kòmsadwa, menm jan avèk tout moun, ok, ki gen yon rezidans avèk rezidans sa ke yo menm yo gen nan men yo a, ok, avèk pèmi de travay la, kote ke moun nan, jan m sot eksplike nou l lan, pèmi an fini, anplwayè w la renouvle pèmi an, ou gen dwa 1 an, 2 zan, 3 zan, o final, ou menm si w deside rete plis nan peyi a o Kanada, ou kapab fè yon demand de rezidans pèmanan. Critères de recevabilité des visiteurs pour la demande d'un permis de travail lié à un employeur donné. Men kisa yo di ladan l? Yo di yo ke l'étranger se trouve au Canada au titre d'un statut de résident temporaire valide en tant que visiteur, y compris d'un statut prolongé en vertu du paragraphe 183.5 du règlement sur l'immigration et la protection des réfugiés, c'est-à-dire d'un statut maintenu au moment de la présentation de la demande du permis de travail. Ok? Mwen te gentan eksplike nou tout pwosesis pou nou ranpli fòmilè IMM nan, ke mwen pral fè yon lòt videyo pou montre nou kòman nou kapab ranpli fòmilè sa a. Ok? M pwomèt nou ke m ap fè videyo a pou m montre nou kòman pou nou ranpli fòmilè lan. M pral lese lyen an osi nan kòmantè la pou nou nan deskripsyon videyo a, paske mwen pa vle pou videyo a twò long. Kòm dabitid, m ap lese lyen an pou nou, ok? Men kritè de resevabilite yo, m ap lese nou li yo, ok? Epi, jis fè demand nou, fè demand viza vizitè nou, mezanmi. Pa rete statik, paske nan moman an, m konnen teritwa la anba li cho, pa gen yon moun ki pa ta renmen sove poul li, pa gen yon moun ki pa ta renmen al pran yon ti souf yon lòt kote pou l respire. Se pa paske nou pa renmen peyi n, se pa paske nou pa ta renmen rete pou n fè evolye peyi n, men se imen nou ye, a yon moman done, fòk nou respire, fòk nou soufle. Alò, se opòtinite sa ke mwen te vle pataje ansanm avèk nou. Espere ke nou twouve ke li enpòtan. Espere ke nou pa pran li a la lejè, kote ke a mwens ke, anfèt, sèlman 100 dola kanadyen, w ap ka imigre e rezide o Kanada, travaye o Kanada kòmsadwa. E par la suite, si ou menm ou deside viv definitivman nan peyi an, ou ka chwazi renouvle pèmi travay ou, epi ou ka chwazi osi fè yon demand de rezidans pèmanan. Ok? Swete ke enfòmasyon sa yo, yo te enteresan pou nou. Si nou pa t ko abòne a chanèl la, nou ka toujou fè l mentnan si nou twouve ke enfòmasyon yo ke mwen pataje avèk nou yo benefik e nou apresye yo. Nou ka toujou mete yon ti like pou nou apresye travay ke mwen ap fè an, rechèch ke m ap fè mwen pou mwen pote pou nou an. Lese yon ti kòmantè si o ka ou nou gen dè entèwogasyon ou petèt yon ti kòmantè pou ankouraje m osi pou travay ke mwen ap fè an pou kominote an, ok, jis pou nou remèsye mwen, dakò, epi pa bliye abòne sou ti klòch de notifikasyon an pou nou kapab toujou okouran de nouvèl videyo ke nou genyen pou nou pataje sou chanèl lan. Trè byento m ap fè yon lòt videyo pou mwen kapab montre nou kòman pou nou ranpli fòmilè IMM nan pou nou kapab fè demand nou de fason konplèt. Se te yon plezi ke mwen te pote enfòmasyon sa yo pou nou. Swete ke n ap wè nan yon lòt videyo e prenez soin de vous surtout, c'est le plus important. À très bientôt nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.